Vwala, medam, mesye, bonswa, bonswa, bonswa. M konnen anpil nan nou t ap tann ti bout videyo sa. Gen ki t ap ekri m, k ap voye mesaj, k ap fè tout kalite bagay. Depi se bagay ki gen rapò avèk Nu Look, Arly Larivière, gon pakèt moun ki anpeche m dòmi ap voye mesaj, yo toujou bezwen konn opinyon m. Men depi se lòt djaz, lòt atis, tout sa yo fè se nòmal. Men depi se Arly, se kòm di m ta di w se la fin du monde. Yo bezwen pou konn opinyon pa m. Ebyen medam mesye, m vin fè yon ti pale avèk Djed Shoodly, ki se youn nan fanatik e youn nan gran sipòtè Nu Look. Nou tout konnen li nòmal lè yon moun lanse flèch sou ou, li nòmal pou fè repons. Nou te wè sa lòt mesye yo te fè pandan yo te Pari. Yo t ap voye de mesaj ki pa t vrèman bèl sou mesye an flannè yo. Ebyen fòk nou te atann tou Djed Shoodly ta pral bay repons. Men mwen menm sa k deranje m, se paske se sou stage Nu Look ke misye chwazi fè repons lan. E ti videyo sa m vin fè l, m vin adrese m dirèkteman avèk Djed Shoodly, ki se yon nèg m apresye, se yon nèg m gen respè pou li. M vin fon ti adrese m avèk atis la. Si vrèman vre mesye, nou se sipòtè benn nan, ki se Nu Look. Nou se sipòtè atis la, ki se Arly Larivière. Mesye, fò nou kapab pwoteje enstitisyon an, fò nou kapab pwoteje atis la. Petèt, nan moman Djed Shoodly chwazi pral bay repons la, li gen dwa pa t panse a ki enpak sa ta pral fè sou enstitisyon an. Paske medam, mesye, imedyatman se sou stage Nu Look, kèlkeswa moun li ye a pran mikwo l di yon bagay, y ap atribye sa moun nan di avèk Nu Look e Arly Larivière dirèkteman. Menm ke yo konnen Arly pa gen anyen pou l wè a sa moun nan di nan mikwo a, wi, men pa ipokrizi, y ap atribye l avèk Arly Larivière. Ou wè yè swa, depi yè swa, entènèt la aflame, kòmsi yo mete Arly nan sa k ap di yo. Rezon k fè sa, se paske se sou stage Nu Look e nan mikwo Arly Larivière ke deklarasyon an fèt. Alò, se pou rezon sa, mesye, Djed Shoodly, Sisco, m konnen nou renmen djaz nou, nou renmen atis nou. Dèfwa nou vin vibe a djaz la, nou vin jam sou stage. Men mesye, gen de mesaj, si nou renmen djaz la vre, nou renmen atis la, gen de mesaj lè nou vle fè yo pase mesye, prefere nou fè yon videyo, nou lage nan fowòm, nou lage yo sou Facebook, paske dayè tout moun depi se nou k lage l mesye, l ap rive kote pou l rive a. Men mwen menm ki mwen menm wi, m pa atis, gen mesaj mwen fè pase nan yon videyo, m just mete l sou Facebook, l ap rive kote pou l rive a. M pa bezwen di pou nou menm mesye ki gen non, ki rive pi lwen pase m. Si Djed Shoodly ta vle bay yon repons avèk mesye ki te choute sou li nan lakou Pari yo, depi l ta sèlman fè yon videyo, li mete sou Facebook oubyen lage l nan kèlkeswa fowòm, yo t ap gaye l tout kote nan mwens 24 èdtan. So, Djed Shoodly ak tout lòt sipòtè djaz, gen de mesaj lè nou vle fè yo pase, mesye, si nou renmen djaz la, nou renmen atis la vre, fòk nou pwoteje enstitisyon an. Paske kèlkeswa mesaj nou ta vle fè pase pou voye ba yon lòt moun ki choute sou nou, y ap dirèkteman mete djaz la ladan l tou oubyen yo mete atis la ladan l. Ou konn sa anpil moun entèprete ke se Arly ki bay mikwo pou joure mizisyen parèy li. Pandansetan Arly pa menm konn kisa Djed la pral di nan mikwo. Paske se pa pou la premyè fwa yo di w li pran mikwo nan Nu Look pou l jam. Kòman Arly te fè konnen de kisa Djed la ta pral pale? E nou kapab remake, lè Djed Shoot li kòmanse pale, Arly pa kite l fin pale. Arly pa kite l fin pale. Men pa ipokrizi, kòm se Nu Look, se Arly, n ap toujou jwenn yon bagay negatif pou nou di kanmenm. Pandansetan nou konnen byen, Arly pa gen anyen pou l wè nan sa k t ap di a. Alò, yon lòt fwa ankò, Djed Shoodly, anpil respè pou ou, brother pa m. E an nou eseye mesye pou nou pwoteje enstitisyon an. E lè nou al nan djaz nou, nou pran mikwo a, nou ka bay ti blag, nou ka jam, nou ka fè tout kalite bagay, nou ka anime si posib. Men lè nou gen yon mesaj n ap voye sou moun k ap choute sou nou mesye, si nou renmen djaz la, please, nou kapab fè videyo, nou poste sou paj Facebook, nou kapab lage yo nan fowòm. Nou ka voye yo ban mwen tou, m ap poste yo pou nou. An nou pwoteje enstitisyon an mesye. An nou pwoteje atis la, si vrèman vre nou renmen djaz la. An nou evite fè bagay sa yo mesye. Alò se menm, se konsèy sa m te gen pou Djed Shoodly. E m pa t vrèman apresye sa k te fèt la. Paske dirèkteman, depi se sou stage djaz la w fè l, nan mikwo atis e vedèt djaz la w fè l, y ap toujou mete djaz la ladan l. Pandan se, menm si yo konnen, menm si ipokrit yo konnen byen, djaz la pa gen anyen pou l wè, men se djaz la avèk Arly y ap bay responsab. Epi tou pou bann ipokrit m wè k ap voye moute yo, lè mesye yo te a Paris yo t ap di tout sa yo te di yo, se bravo m wè nou t ap bat. So, nan repons ki bat, nan repons ki bay la, si nou pa ka di anyen, fèmen dyòl nou.